Bonjou, bonswa, entènot nou yo, youtubè nou yo, e fanatik Team Foli Lanmou nou yo. E m voye yon gwo kout chapo pou nou. M ap di nou mèsi tou pou sipò nou ban mwen e sipò nou bay team nan tou. E si jounen jodi an nou egziste, nou, pou le moman nou a 387, se paske nou ede nou, nou ede nou pataje, nou ede nou jwenn abòne. E batay la, li la, n ap kontinye, kontinye ede nou, kontinye pataje sou tout rezo sosyo yo, pou n kapab gen plis abòne. M ta renmen avan ane a fini, nou fè chanèl la rive bout ka 1000. Pou l rive bout ka 1000, li pa lòt bagay, se pataje e bay zanmi, fanmi, e tout kote, whatever, e gwoup WhatsApp nou gen, pataje videyo nou yo, pataje pwodui nou yo, pataje link yo, afen ke pou nou kapab rive sou 1000 e pou ka satisfè e tout team nan nèt, jiskaske pou nou kapab rive nan milye ke nou ta dwe rive. M panse l ap yon bon bagay pou nou, l ap yon bon bagay pou team nan. Mwen pase la pou m fè nou konnen ke nan moman ki pral vini yo la, nou pral gen yon nouvo pwojè k ap bon pou chanèl lan e k ap bon pou team yo. Se pral bèl bagay, zo feyton, zo epizòd. E m ap gentan rive sou nou avèk tit lan, m ap gentan nou di nou tit lan. E bon, m fè yon ti pase la pou m di nou ke demen si Bondye vle k ap 21, e n ap gen yon bèl aktivite antre nou. E m panse n ap fè nou kapab viv aktivite sa sou chanèl lan. Yon aktivite kote n ap pran ti plezi nou ansanm, e kote n ap bay kèk ti anbyans antre nou, aktivite, kèk ti aktivite kiltirèl, kèk ti dans tou. E m panse dans lan n ap itilize l pou n met sou chanèl lan. E m panse ke n ap, nou tout nèt e ap gen yon sèl koulè, tout ekip lan, tout team nan. E mwen moute la pou m te kapab di nou sa. E m panse demen si Bondye vle n ap gen posiblite pou nou viv sa sou Facebook. E m panse ap yon bèl aktivite. E pa bliye, m ap mande nou sèvis lan, pataje videyo nou yo, pataje pwodui nou yo, ede nou fè travay lan. M panse travay lan li pa pou mwen sèlman, m panse se pou nou tout li ye. M panse nou la, nou a la dispozisyon pou nou satisfè nou, pou nou pote ri lakay nou. E m panse nou tout nèt se jèn, jèn ankouraje jèn, jèn kouri jèn. M panse se yon bon bagay li ye. Ebyen, m p ap rete plis e m ap kite nou avèk ti mo sa, ki se sipòte nou, subscribe e videyo yo, abòne, pataje, e anfèt m panse l ap yon bon bagay pou nou. Tchaw tchaw, n ap rankontre pou yon lòt videyo ankò. Baw!